Poste kamera l epi l pibliye m. Epi mwen menm, m pap ka gade l nan je. E sa m pral fè l la pi di wi. M konnen nou pral pale, m konnen Kalezo pral fache, men m pa may paske mwen menm lè l t ap fè m sa l t ap fè m nan, li pa t, li te gen kran, kè l pa t fè l mal pou mwen, enben cheri maten an la, Nini bèl konplo wi Nini, bèl konplo. Ou wè maten an la, ti spageti k ap fèt pou n rele Kalezo vin manje, epi mwen menm m ap fè yon ji espesyal pou Kalezo. Nini, Ji espesyal pou ba li paske m renmen sitwon anpil. Ah bon, ou gen sitwon la Nini? Ok. Ok cheri. Pral montre nou ti manje k ap fèt. Ou wè ti tèt vè sa? Ti tèt vè sa menm. Nou wè l byen? M ap antre nan douch la avè l. M ap fè twalèt mwen. M ap vin sikre l. Dlo twalèt la. M ap prije sitwon an ladan l, epi m met glas ladan l pou Kalezo. Lè l fin manje pou l bwè l. Paske ou koukou. Ou la cheri. Timoun nou pap ka wè tout bagay non, ou konprann? Nou pap ka wè tout bagay. Mezanmi oo! Kalezo te chwe m mesye. Sou mwen. Fè regrèt sa pou Kalezo cheri paske m pap pran betiz yo banm. E m fenk leve nan dòmi wi silvouplè. Fenk leve yon dlo bòbòt tou frèch. Sa son dlo bòbòt tou frèch. Kèt. Si nou ka di m pa fè twalèt mwen vre. Nou ka di m pa fè l vre. Ok, so wè. Men dlo a. M ap rantre nan douch la. Ti bòl lavèt li pèdi l. M toujou pa ale l. Dezole timoun, m sorry pou kalezo. M sorry pou nou tou, eskize m wi. M sorry pou nou tou wi. Ok. Nou wè? Èske nou wè? Byen lave. Eskize m wi timoun, e pa fòt mwen non. Pase mwen menm toujou di yon moun sa. Sa w fè se louwe e bat chyen an, tann mèt li. Ann siye. Ann siye. Sa rele w bat chyen an, tann mèt li cheri. Bat chyen an. Tann mèt li cheri. Bat chyen an. Tann mèt li. Atò pou kalezo fin fè yon aksyon parèy. Fè mezi moun. Entènèt la ap joure m. Gade dat la fon bèl ti feyton tou. An m poste. Nou wè guys, so nou wè. M konnen nou wè byen, so m pap bann manti guys. M pral fè ti tèt ji a pou kalezo. M sorry, m sorry ni pou nou ni pou kalezo paske m konnen nou pral jije sa m fè a trè mal. Men Bondye fè nou wè jan n ap jije m tou. Ay. Ok. Dezole. Nini, mizè fanm se pou tout fanm, ou konprann? Rete pa lave pwazon, kot sitwon an Nini. Ou wè, bon, m pa vle depoze sa menm pou n pa panse m chanje dlo a. E sa pou m depoze, ou konprann? Sa konsi, ban m sitwon an Nini, ban m sitwon an. Ok. Nou wè? Men. Men ni. M pral fè. M pa vle depoze dlo a menm pou n pa panse m chanje dlo. M fin manje. Ah ouais. M konprann mwen byen. Se bon sèlman li ye? M konprann mwen. Kòmsi m wè l gen ti bagay, lòt ti bagay anndan l. Sik la menm. Ou pa konnen sik la, pay sik la. E avèk kann isi. E si bouch li ye? Pou plis respè, aprè sa fè la suite blan. Epi e pa pou Kalezo sèlman. On sèl alo fè on jiga yon istwa. Ya fè m kè plen. Kòman? Fè kè m plen. Ou bwè l avèk vorasite. Ah, m ap manje ankò. Ou wè gon lòt gou Kalezo? Se pa lòt gou, kòmsi l fè kè m plen, wè manje a mal fèt tou. Manje a mal fèt. Bon Kalezo, janm te wè ap voye moute nan Instagram sa manje a fèt. Premye moun ki di manje a gou. Wi. Premye moun mwen di manje a gou ou di ou menm. E ou di, ou di se. Antouka mon frè, bagay la fini avè w. Ou wè sa k fèt nan la? Ou pral viv li sou YouTube la. Kisa? Ale la. Ji a monchè, m fè Kalezo bwè dlo bòbòt mwen. Imajine w byen, wi, eskize wi. Non, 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 nou pa bezwen kouri. E sèl ji Kalezo m fè ta pa l. Ey! Non, e sa? E sa? Ay, ay, ay. E pa panse m ap panse, non, nou konnen panse se pa panse. Ah, e pa sa w ap panse. E vre, e vre, lè videyo a rive sou YouTube, ou pral wè tout videyo a sou YouTube. Imajine w byen. Men vè a, wè, sa se vè menm te ba l ji a. Vè. Ou pa t ka voye l ba l. M pa t panse non mwen menm, m pa t ni ri ni ranse paske M pa bezwen konnen non. Èske se bagay serye Nini? W ap gade l sou YouTube cheri, w ap gade l w ap wè l sou YouTube. Sa fè m nan li menm li te dous. Ou pa bezwen vin pre m non baz. Pa vin pre m non, m santi w ap vin avanse w ap kale je w. Pa vin pre m non, pa vin pre m. Imajine nou byen timoun, tande m. Imajine nou byen. Imajine nou byen timoun. Kale zo. W ap tande m? M ap tande w wi. Sa e de bagay diferan. Ou fè twalèt ou ban m bwè dlo a. E alò? E alò kisa? E alò kisa? E alò kisa? Bon, m pa fout. Retire kouto a, Nini. Retire kouto a. Ey, Nini, Nini, Kalezo, Nini, pa ka kenbe, Nini, ay, Nini, Nini, woy Jezi, Jezi, Kalezo ap touye m, mezanmi, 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 ey, ey, Kalezo, m sorry, m pa ka kenbe, Nini, Nini, desann avè l, cheri ouvè pòt la, Nini, desann avè l, mezanmi, desann avè l, woy, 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 ey, mezanmi, Jezi, ban m sòti, ey, kenbe l pou mwen, m ap sòti, Nini. Nini, m ap sòti, sòti, fèmen pòt la, fèmen pòt la, mezanmi, mezanmi, mezanmi. M pran move bourad wi. Ay. Ou blese? M pa blese, Nini lave atè a. Mezanmi, bagay sa manke fann mwen. Sa move. M gentan blese wi menm. Wi, m santi w frape paske Kalezo fout ou move bourad. Men imaj tanpri. Pa ouvè pòt la non. Wa jan fa, wey, sa blese kèt. Oh shit man, oh shit. Sitwon, mezanmi, sitwon pou n bay li. Kèt. Kèt, pa ouvè pòt la non, Nini. Ba yo kle machin. Non, bon, m ba l dlo sèl. Oh, dlo sèl, kèt. Ey, Kalezo, bagay la pran lòt fòm la, ou pa ka nan goumen non. Kalezo, poze w cheri, m blese. Wè w blese tifi a Kalezo. Dlo sèl w ap ba li? Kote sèl la? Nini fò ta itilize dlo. Hein? Ey, tifi a blese tande mesye. Tifi a blese bay vag. Kalezo m blese tande. Wè, Niki. Te felisite Kalezo wi men jodi a Se pa menm bagay menn. Antouka, mizè gason pou gason, mizè fanm pou fanm cheri. Sa k te fèt yè a, ou te gen dwa ap jwe yon sèn ou bo a Kalezo, sa pa t anyen. Sa pa t anyen. Li aksepte pou l plimen avè l. Ey, non, non, m pa gen pwoblèm avèk sa Niki di an non, tande sa w di, men èske moun rezo yo e konsa yo pran l? Moun yo gen dwa pa pran l konsa, men si e si ou t ap jwe yon sèn, ou te gen yon sèn epi ou te bo ladan l. M pa wè sa anyen si l te pibliye l non. M pa pwoblèm nan. Imajine w pran dlo bòbòt ou bay e sa pa bon menm. Sa pa bon menm. Nini genlè egzakteman vè m te bay Kalezo ji a kraze. Eh Nini, genlè e vè m te bay ji a kraze a. Li menm menm. Li menm menm. Sa e vè dlo yo. Gade, sa pa biza wi. Eh non, ou pa konnen li te nan. Non, sa l bwè ji a kraze. Sa l bwè ji a kraze. Nini, al pran yon. Men l ap bay san toujou? Yon twal mwen mare men. On chemizèt chire pou mwen. Men bagay la pase Men Nini, si poukisa w pa pran chemizèt pou mare men an apre sa. Kalezo ale, Kalezo chita nan machin nan. Gade yon moun mesye. Moun y ap fè manje. Li genlè chita nan machin nan. Y ap manje pire li di se. E li di sa? Wi. M fin manje. M pa nan manje a non. Ou visye, ou visye. Mwen ti ton kalezo pa manje m non. Ey. Ok, timoun ann serye. Antouka, antouka, m remèt kalezo prank lan. Paske mwen menm, m pa konn sa k ap vin pou mwen an retou. Men mwen menm, m remèt li prank lan cheri. Kalezo chita sou entènèt la. Men menm si, m gen yon gason nan prank sa yo mwen yo pral lapide ankò. Paske m fè twalèt mwen m ba l bwè a. M pa bezwen konnen cheri. Mwen menm, lè nou, lè l te fè n ap lapide m nan, mwen menm tou m fè afè m remèt li. Dja! Epi, n ap kenbe. Mwen menm, moun pa leve chalè m. Ou ban mwen, m remèt ou. Kou pou kou. E, li ban m yon move slap, wi. Ok, 100 kanpe. 100 kanpe? Antouka guys, so ti pitit la blese. Pa gen tou nan jodi a, sa kraze. Kalezo Kalezo pa ale, li chita anba, men gen, ou konn kòman misye gen gwo. Kalezo pap choute non. Kalezo pap choute. Fin manje tande cheri. M tèlman redi anba la. Ay mwen al fin manje ti madanm, al fin manje. Antouka mwen tou m pral fin manje. So m ale guys, m ale guys, m pa konn sa kap vin pou mwen an retou. So Kalezo banm prank la epi m remèt li. Epi dja. Bye, m ale. Ey, apa n pa di ti mwit, fò ouvri bouch ou pou di ti mwit wi. Niki ouvri bouch ou pou di ti mwit. Baz, wè moun ta fè tete sa menm. Baz, ti mwit li ye, ti mwit. Cheri an di ti mwit, w ap di, Nini, ede an di pou kont nou Nini. Ti.